Gade poutèt, hein? Gade Ti Gode lakay la, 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 kisa Ti Gode ap rezoud lakay la? Men kenbe pou mwen, pita, kenbe pou mwen. Chè, mwen fè mal nan wout la, ou pa ka ede m pote. Ah! Poukisa m gen timoun? Ti Gode! E pa kite pòt la louvri. Gade kote kite vye pantalon travay yo. Men, men, on pantalon m mete la, m di retire l pou mwen. Retire vye pantalon an pou mwen. Pa retire l, kite l sou devan pòt la. Mwen tande ti nèg salòp. An mete chilin nan la. Monchè, tande gonda andedan. Yon ti gonde vre. Monchè. E pa pa ouvè pòt la pou mwen. Kòman, kòman, kòman jounen an ye Ti Gode? Pa bon menm, pa bon menm. Pa bon, grangou, grangou, grangou. Bon, chache kote mete valiz la pou mwen. On kote ki gen grangou pa ka gen bon menm. Pran selilè la nan telefòn nan, nan valiz la pou mwen, silvouplè. Selilè pa manje non. Leve ba granmoun chèz ou m vini chou chita la. Bon, Ti Gode, kòman ou fè pa respekte moun konsa ou menm? Sa w vin fè? Monchè. Sa w vin fè? Ou pa ka chita atè depi maten w ap mache. Chache nan sa. Wè, wè, wè. Moun, wè bagay yo. Mezanmi. Men manje pou m fè lakay la, ou pa ta di sa w vin fè. Apèl la timoun, bon apèl se telefòn la. Alo? Wi. Ah, ok, ok, m ap voye Ti Gode kote w. Pa gen pwoblèm, m ap voye kote w. Wi, wi, se sa. Ti Gode, kouri kote tonton w anba pou mwen. Toma, ou kwè Toma, kote pou mwen. Kouri, kounye a la m ap tann ou. Sa bon vin avè l. Fè rapid la, vini, m ap ba w bagay, m ap ba w bagay, pita, wi, m ap ba w bagay, ale fè vit, voye w, monchè. Deplase non. Deplase non, voye timoun, monchè. Wi, ti pitan. Ou chita son kote chita non. Kouman kanpe sou granmoun konsa? Se sèl ou menm wi ki dosye m. Lè ou wè nenpòt kout, nenpòt kout m ap fè. Ou menm pou m mete dèyè m, ou p ap fè m wont. Men gen Ti Gode la monchè. M sezi. Gen lè sa pa sanm, li pa sanm. Non, Ti Gode pa sanm. Lè ou pitan wi. Kòman li pa menm ki kay y ap rete avè moun a moun y ap rete. Papa m chita ap prete kòb, prete kòb. Papa m ap nan kont avè m, mwen li chita ap voye m de kòb. Chak m ale, Toma ban m bouch long. Toma pa gen kòb k ap ede a wout. Èske nou wè koze? Toma pa gen kòb k ap prete nan men moun. Papa m ap pèt li. Èske nou wè koze? Gade, e pa pou dat m voye, men li. M voye Ti Gode trè lontan la, men li, men li, men ou anndan. Al chache Ti Gode pou mwen. Wi, la m te voye, al gade kote ou wè l pou mwen. Kounye a m ap tann nou wi. Mesye, mesye, m ap viv nan yon kay pou kò m la. Men se yon ti fanm la. E pa fasil non. Paske m pa wè moun nan bouk la menm. Menm, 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 menm. Malgre sa, Dodo pè Dodo tou. E Dodo, depi lè madanm li mouri a, l poko janm bo fanm tou non. M p ap kouri prese konsa non. M ap fè yon tann toujou. Annatandan, m ap achte yon ti bout radyo mwen la. M ap konsa, m ap pran plezi, m ap pase yon sèl ale. Pa gen pwoblèm. Oh, oh, e pa ou papa m voye a? Se malè la mezanmi. Bon, bon, mezanmi, kot ti Bon dat m voye pitan wi. Men Ti Gode ap toujou devan. Sa Ti Gode ap fè? Sa vle di Ti Gode bay kote konpè Toma? Non, li pa ale non. Ah, Ti Gode malad vre mesye. Mwen, mwen, tann mwen, m ap voye pou l. Rete lakay la pitan wi. Rete lakay la, m ap voye pou Ti Gode. Ah.